Avan nou pase w yon machann nan mache piblik Jeremi an ki pral fè yon ti pale avèk ou de pri pwodui yo, nou kapab di w Jeremi louko dlo se liks, nou kapab di w ni dlo pou bwè, ni dlo pou benyen, se liks li ye nan Jeremi. Louko, anplis de sa, nou kapab di w konsa mache a, si n ap gade mache piblik la, nan moman n ap pale avèk ou a la, mache a li konplètman vid konparativman a jan l te ye. E gen de kote anndan vil la Louko, pou yo kapab montre ke pa gen aktivite ki ap fèt anndan vil lan, jèn gason yo jwe foutbòl nan lari a. Kontrèman a jan sa te ye semèn pase a Louko pou afè gazolin nan, toujou pa gen gazolin, pou kounye a w ap bezwen 1000 goud a 1250 goud pou achte yon galon gazolin. Kote paran fè anpil efò pou kapab voye timoun yo lekòl paske yo pa ka kite timoun yo chita san ke yo pa al lekòl. Louko, nou lan mache piblik lan, m pral pase w yon machann, w ap fè yon ti pale avèk li, poze l kesyon ke w vle sou pri pwodui yo, Louko Désir. Trè byen. Nou la, nou nan Jeremi. Bonjou madam. Bonjou madam, kòman nou ye? Kouman w ye? Anfòm e ou menm? Nou la cheri pa m, nou la, nou la, nou la. Di tout moun kijan w rele, kijan w rele? Mwen rele Marie Michelle. Marie Michelle, ba nou yon ide de pri yo e machandiz yo nan mache a. Ah bagay yo, bagay yo vin egzajere pou nou nèt, menm si nou gon ti kòb nan men nou, nou pa ka achte. Oparavan nou te konn achte nou fon 25 goud kou nou pa ka achte l ditou. Ok. Pri ti sak diri a konbyen l vann nan mache a? Ti sak diri an, ou achte l 280 dola an gwo, yo pote l pou ou pou 25 goud, ou vann li 290. 290. A konbyen ou te konn achte li? A konbyen l te konn vann? Oparavan nou te konn achte l 220, 215, 230, kounye an la li moute a 280. 280, ok. Donk ti mamit diri a kounye a oblije nan ki pri? Ti mamit diri an vann 50 goud kounye an. 50 goud ti mamit diri a? Wi, 50 goud. Trè byen, ok. E ti espageti, e lwil, bagay sa yo? A espageti an menm egzajere nèt. Nou te konn achte l 180 dola, kounye an n achte l 220 dola. 220 dola. Èske gen lavant? Gen lavant, gen moun ki vin achte? Nou ta vann men nou pa ka, nou pa jwenn achte. Ok. Èske, anfèt, akoz de pwoblèm Matisan an, èske nou jwenn pwodui yo a tan? Bon, nou pa jwenn li a tan, men nou oblije reziye nou. Ti sa n jwenn nan, n oblije pran l. Ok. Lwil lan pase, lwil lan nou te konn achte l a 500, 600, 700 dola, kounye an li moute 8000, 1000 dola. 1000 dola, nou te konn achte l a 600 dola? On kabòy lwil, wi, li 1000 dola. Nou te konn achte l 500, 600, 400, oparavan l te 300 dola. Kounye an li 1000 dola. Ok. E mayi moulen an? A, mayi moulen an menm se wololoy. Gwo sak lan vann 350 dola nan pri an gwo. Ti piti an vann 1000 goud. 1000 goud, ok. A konbyen l te konn vann avan? A, nou te konn fè 50 goud, kounye an la pou achte l la omwen e de gen. W achte youn 400 dola, w achte youn 600 dola. Ok. Men, pwodui ki soti nan latè yo, tankou patat, bannann, bagay konsa, nou pa vann yo? A non, m pa vann yo non, men m wè kijan ti machann yo ap vann yo pa rapò ke si pou moto pran yo andeyò, mennen yo lan bas vil lan la, y ap peye nenpòt 1000 goud, 1550 goud. Konbyen farin nan? Eben, e konbyen farin nan vann? Farin nan vann 450 dola nan pri an gwo, piti an. E ti mamit lan? Ti mamit lan li vann 6 dola. 6 dola? 6 dola. Eben, e fab savon? Ah, sa egzajere nèt. Fab la nou te konn achte l 150 dola, 180 dola, kounye an n arive a peye l a 270 dola. Enben dakò. E sik la? Sik la menm e wololo nèt, kounye an li 520 dola nan pri an gwo, nou menm ki achte l, yo pote l pou 10 dola pou nou, nou oblije vann li 530 dola. Enben, mèsi anpil wi, mèsi anpil, bon kouraj, kenbe la, mèsi anpil, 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 anpil. Dakò, dakò, M ap vin wè w trè byento. M ap vin wè w trè byento, dakò, mèsi anpil. Ok, m ap tann ou. Mèsi anpil. Alò, vwala. Alò, Louko Désir, se konsa sitiyasyon an ye anndan vil Jeremi. Kote mwen kanpe la, m kapab di w konsa ke se yon kote nou te konn wè mache a te konn gen anpil moun. E ou kapab pase avèk mwen menm machin nan, kote ki te konn gen anpil moun nan. Men Louko, jis avan nou konkli, nou pa konn si w gen lòt kesyon. Nou ap fè popilasyon an konnen ke Doktè Angelo, li mande popilasyon an toujou respekte prensip baryè yo, lave men, respekte distansyasyon sosyal la, paske kowonaviris li toujou la Louko Désir. Enben, mèsi anpil Amaline, mèsi anpil, mèsi anpil Amaline. Mèsi Louko, bòn semèn. Mèsi anpil. Bon, vwala, la nou gon ide de pri manje yo, madam, mesye, donk a Jeremi, nan Grandans peyi an, w ap wè ke li pa twò diferan donk de kapital la. Donk, an gwo, sa ba w ide de kijan lavi a chè an Ayiti. lavi a vin chè ann Ayiti e l ap pi chè de jou an jou, paske sitiyasyon densekirite ke n ladann nan, ok, pénurie de gaz ou dimwens movèz gouvènans ke n ladann jodi a la, ap fè ke jodi a, donk, lavi a ap pi chè, donk, nan peyi a. Dyaspora a, ankò yon fwa, m konnen ke gen anpil nan nou k ap plenyen, gen anpil nan nou ki pa kapab ankò. Ou wè si pa t gen dyaspora, pèp ayisyen t ap mouri. Paske, lè w pran moun ki pa travay latè, li pa gen ni rele ni reponn, li pa nan travay, li gen pitit, li gen responsablite. Si l pa gon moun nan dyaspora ki voye kichòy pou li, m p ap ba w manti, moun sa t ap mouri. Byen antandi, byen maten tout, jodi a tou fò m di w ke pèp ayisyen an, Esaü César Josué Lexidor, yo jwe bòlèt anpil. Yo jwe bòlèt anpil, w ap wè gen anpil ladan yo tou k al nan dyab, k al fè boul dyab, k al fè boul, men pè maten, ekoute, y ap chèche pòt de sòti. Oke? Se nan menm bagay sa tou w ap wè fanm k ap mare gason, paske lè fanm nan jwenn yon nèg, li di, wè sa m p ap kite l ale. Epi l al kay yon gan l mare l. Lè w wè nèg la jwenn yon fanm, oke, lè w wè nèg la jwenn yon fanm, epi se fanm sa ki bon pou li, fanm sa kòm nan di w se li ki pèmèt li kanpe, enben l di w ke li p ap kite fanm sa ale. Mare sa rapid. Mare sa rapid. Mare sa rapid. Li mete l sou kondisyon, selon Agenor. Oke? Donk, sa di ke la, men sa peyi a ye, donk, nan kesyon manje. Oke, ann ale. Mare sa anba pye l anba.